Bonjour, bonsoir tout moun. Mwen pote kèk konsèy pou nou sou makiyaj. Kisa makiyaj ye? Makiyaj se itilizasyon de pwodui kosmetik pou anbeli vizaj ou e lòt pati nan kò ou, e modifye kèk trè nan vizaj nou, sitou pou moun ki nan sinema ak teyat. Konsèy mwen pou nou jodi an se di nou kijan pou nou retire makiyaj nan vizaj nou. Sitou pou fi yo, yo toujou gen abitid dòmi ak makiyaj nan vizaj yo e retire makiyaj nan vizaj yo avèk sèvyèt mouye, savon epi dlo. M ap konseye nou ke metòd sa pa bon ditou pou nou itilize. Pi bon metòd nou ka itilize, premyèman n ap gen bezwen yon demakiyan epi avèk kèk eponj demakiyan. Kòman nou pral itilize l? N ap jis pran demakiyan, n ap ajoute l nan eponj demakiyan, n ap pase l nan vizaj nou e n ap retire tout makiyaj nan vizaj nou. Se trè fasil, se trè fasil à faire les filles. Donk, m ap konseye nou aplike konsèy sa, l ap bon pou nou. Mèsi. Opinyon pa m sou sijè sa, sa pral depann a ki laj paran aksepte premye relasyon santimantal jèn nan. Prenons par exemple, timoun nan ka renmen a 12, 13 an, 14 an, la timoun nan pa gen ase de matirite, li pa gen ase de konprann pou yo renmen. Paske ou gentan konnen ki edikasyon bay timoun nan pou l itil li lè li antre nan relasyon santimantal avèk yon moun pou l ka alèz, pou l pa ba w pwoblèm. Pa bliye ou menm k ap gade videyo sa, j'aime paj Les Élites, like videyo sa, pataje l epi kòmante l. Mèsi.